nou yon pawòl dekilib, yon pawòl lespwa, yon pawòl dangajman e ki boure ak kouraj pou ke nou kapab tante, le peu qu'il soit, e chanje dinamik e kawo sa a ki ap enstale sou peyi a. Mèsi pou envitasyon an. Bonjou Pascal. Bonjou Johnny, bonjou Guerrier, bonjou Jochmy, bonjou a tout pèp ayisyen an. Mèsi anpil pou envitasyon an. Anpil moun te septik, gen anpil moun tou ki te trè optimis, ki te kwè ke te ka gon dènye kout kreyon k fèt la e ke gon akò ki jwenn antre diferan pwotagonis yo nan wout pou chache solisyon a kriz pliridimansyonèl sa peyi ap konnen la. Men askilparè, dènyè nouvèl yo pa rejwisan ditou e sanble nou pati la pou on lòt retorik tan pèdi, piske aktè yo pa rive antann yo, vwa pou ta siyen yon dokiman ansanm. Kisa ki eksplike blokaj sa a? Yè, nou te dwe pale avèk tout pwotagonis yo ansanm. Gen yon lòt pati ki li menm fè dè egzijans ki pa ko respekte e anpil moun ap di èske ap gen akò ou pa. Vous autres, siyatè konsansis 21 desanm, kisa nou kapab bay kòm eksplikasyon pa rapò a sa k pase yè la? Mèsi Johnny. Premye sa n ap di se ke nouzot, manm du Mouvement National pour la Transparence, ki fè pati regroupement des non-alignés, nous sommes optimistes et nous le resterons toujours par volonté. Sa vle di n ap toujou mete nou disponib quand il s'agit de participer, contribuer à tout pwosesis ki la pou rezoud kriz politik ayisyèn nan par le dialogue. Pèmèt ke avan mwen rantre danble nan kesyon an Johnny, mwen raple pou tout moun. Lè nou te rive Jamayik, se te tout laklas politik ki te la, dans son ensemble. Te kapab gen kèlke absans, men tout tandans yo te reprezante. Lè de pwopozisyon yo te fin mete sou tab lan, mwen te tande zanmi opozisyon yo ki te di a un certain moment, il s'agit d'une question de pouvoir, se pa yon kesyon de kolèj, se pa yon kesyon de ACP, se yon kesyon de pouvwa, se yon kesyon de gouvènans. Yo ta renmen ke estrikti de gouvènans ki pral pote ekilib bò kote Premye Minis Ariel Henry a, li gen plis pouvwa. Les émissaires de la CARICOM pral rantre d'entrée de jeu, nous autres du consensus du 21 décembre, nou di, wi nou te di ke nou pare pou nou ouvri Wo Konsèy la. Kòlèg nou yo te di yo menm yo pa dakò paske Wo Konsèy sa yo wè la pa gen ase de pouvwa. Enben, pou yn fwa nou menm nou fon dezyèm konsansis, nou fon dezyèm ouvèti. An nou, aprè nou gade ouvèti la, ann gade misyon HCT a. E lè nou di misyon, misyon an se ansanm de prerogativ ke n a pral atribye. Men, nos chers amis de l'opposition ki, malerezman, yo gon estrateji ke yo menm sèl yo metrize, yo pa janm rantre nan pati sa a ki se ann gade prerogativ yo. Ou di ke w bezwen prerogativ prezidansyèl pou HCT oubyen pou kolèj lan. Ann antre nan prerogativ la, pa rantre ladan l. Yo ap fè tan pase, yo ap fè tan pase, e malgre moun CARICOM yo ale, yo kite nou avèk posibilite pou n kontinye pale. Lè moun CARICOM yo tounen ankò sou yon twazyèm rawonn, nou menm ankò o nivo di 21 desanm, sou lidèchip premye minis lan, nou di ankò yon fwa, s'il faut faire d'autres concessions, depi moun yo gen volonte, nou menm n a pral fè konsesyon. Enben, se a notre grand étonnement nou rive le 6 septanm nan yon premyè rankont kote ke les émissaires nous ont dit très clairement que moun nan lopozisyon an nan rankont pa yo a, yo di dabò pou ke yo avanse nan yon dinamik de résolution de la crise, il faut la démission du Premier ministre Ariel Henry. Mezanmi, kòman pou nou fè nan yon negosyasyon politik ki gen ladann 2 gwoup dentèlokitè? Sou ki baz? A ki lejitimite? A ki pouvwa ke yonn nan entèlokitè yo deside ke l ap elimine yon lòt entèlokitè? Non, non, yo di fò yo mete l sou tab diskisyon an. A un certain moment, a un certain moment. Èske se mete l sou tab diskisyon yo oubyen se kondisyon sine qua non pou yo menm chita pale? Ann di sa pou la Repiblik. Premyèman, yo notifye emisè caricom yo ke yo menm jodi a, nan stad yo rive a la, la solution de la crise doit passer par la démission du Premier ministre Ariel Henry. Lè nou rive nan reyinyon an, pa bliye yo rankontre dans la matinée, yo rankontre nou dans l'après-midi. Lè n rive nan reyinyon an, Johnny Ferdinand Guerrier Dieuseul, tout oditè ak oditris Radio Caraïbes, pèsonalite eminant yo di nou men kisa moun opozisyon yo di, kisa nou panse. Nou di nou menm, kòm nou konnen c'est une stratégie de combat, yon moun ki nan yon batay, li ka mande sa l vle. Men nouzòt kòm moun ki kwè nan deba, kòm moun ki kwè nan dyalòg, si yo kwè ke yo kapab agimante kesyon demisyon an, an nou vini pou nou debat li ansanm. Johnny, m ap di w sa kòm verite, lè nou fin di sa, gen moun nan 21 desanm lan ki te di, si a yo menm sèl, yo pa t ap dakò mete pwen sa nan kesyon deba a, non. Sa vle di nou dakò a 2 zè le 6 ke n ap gen yon rankont a 1 è pou nou fè yon plenyè kote chak gwoup yo ap vini. A 11 è 45, se pa mwen ki di l non, se lansyen premye minis Anthony ki di a 11 è 45 li resevwa yon lèt, mesye dam yo di 1 fòk ke yo gen 6 moun ki vini nan negosyasyon an, 2 fò yo gon 6 lòt oubyen 8 lòt paske yonn pa fè lòt konfyans, donk yo pa ka kite pèsòn moun vin diskite pou yo, fòk yo chita nan sal la pou y ap fè bak. E dezyèm kondisyon yo di pou yo vin nan reyinyon a 1 è a, fòk ke premye minis lan la. Yo notifye sa a 11 è pase 30 minit. Pou nou menm di 21 desanm, nou pa gen kenn pwoblèm. Sa nou finalman konprann, sè ke lopozisyon politik, a chak fwa l ap vini avèk dè eleman nouvo, tou sesi se pou fè kwa? Se pou fè pase le tan de fason aske kriz la kontinye anpire, e tout anpire kriz la ap anpire a, l ap pwofitab a moun ki pa sou pouvwa, paske depi w pa sou pouvwa, On chen mouri nan lari a, se pa ou k responsab. On kabrit pran on kout wòch nan lari a, se nèg ki sou pouvwa k responsab. E tout tan dinamik kawo ki la a ap pran plas, ap antre pi fon, se pouvwa la ap afebli. E tout afeblisman pouvwa sa l ap pwofite a on gwoup de moun. Vwala poukwa nouzot o nivo di 21 desanm, nou deplore atitid sa. Men nou pa ka joure zanmi yo puiske se pou yo on estrateji politik. Nou ap kontinye rete ouvè, men pa bliye. Nan akò 21 desanm lan Johnny Ferdinand Guerrier Dieuseul, HCT a te gen pou l fè dyalòg. Le gouvernement, le conseil des ministres, le premier ministre, les signataires de l'accord, yo pral oblije avanse nan kesyon gouvènans lan an lesan ouverte la porte du dialogue, men on dyalòg ki dezòmè dwe pilote par le Haut Conseil de la Transition paske Si nou antre nan pyèj sa, si nou antre nan tinèl sa, nou kontinye kwè ke zanmi nou yo, y ap vle yon akò, pandan chak jou k pase, y ap poze dè aksyon ki ap montre pi plis ke yo pa vle avanse, peyi a ap disparèt nan men nou, e lè sa, se moun ki sou pouvwa k ap gen antyè responsabilite a. Nous avons le devoir, une fois pour toutes, de d'avancer. Jochemy Jean Baptiste, kisa ki anpeche Premye minis lan prezan nan diskisyon yo? Ekoute, yo pa menm ba w tan pou Premye minis lan prezan. Ou gen yon reyinyon a inè Guerrier Dieuseul, a onzè, lè dayè lè nou rive a inè mwen 10, inè mwen 20, mwen 15, kèlke choz kòmsa, nou pa wè pèsonn. Nou pa wè pèsonn e nou pral resevwa yon ti mesaj de moun Caricom yo ki di nou e nou mèt fon deplase, n ap demare a dezè 30. Se lè n rantre a dezè 30 yo ban nou nouvèl la wi. Kijan pou nou te fè vin a premye minis la? Sa vle di, yo pa menm, yo pa menm vini nan espas la non Guerrier Dieuseul. Yo pa menm vini. Alòske yè nan lajounen yo fè prè de 5 èdtan y ap diskite a moun Caricom yo. Yo te ka notifye sa nou menm la, sa a si a dezè lè n vini kounye a moun Caricom t ap di men ki kondisyon wi opozisyon an mete pou yo fè rankont demen. Men jodi an la, yo fè tout tan y ap diskite yo pa diskite anyen epi lelandemen dezè avan rankont lan. Yo mete yon kesyon sou tab la ke yo konnen ki difisil e enposib pou yo ka bloke pwosesis la. Jean Baptiste, petèt nou konprann se kapab yon estrateji, men e piske delegasyon caricom nan li ap gen pou kite peyi a se dimanch, wè, jodi a vandredi, kisa k ap fèt antretan? Èske pa genyen posiblite pou ke nou satisfè, ann di egzijans gwoup anfas lan, ki yo menm swete ke premye minis lan li la fizikman? Èske pa gen yon posiblite konsa? Bon, yè, allez-y Pascal. Wi, c'est sûr ke nou pa kapab ranplase medyatè la. Caricom ap jwe yon wòl de medyasyon e jiskaprezan 21 desanm fè prèv de bòn fwa paske 1 li toujou prezan, 2 li toujou respekte règ jwèt la e 3 li toujou asire l ke menm lè n pa dakò li respekte pati ki anfas la. Mentnan, l'avenir de la poursuite de medyasyon sa, li klè ke yon bon pati ladan li, li nan men eminant pèsonalite yo, ki sètènman yo menm yo genyen dezapwentman pa yo tou, ki sètènman yo menm yo pran nòt de konpòteman chak aktè tou. Men jodi a, Guerrier, pou moun k ap tande yo, sa ki ekstrèmman fondamantal nan tout rale ke Jochmy fè la a, sè ke peyi a nan yon kafou ekstrèmman difisil, kote ke tout pitit li sipoze fè depasman pou n chita otou yon tab, pou n jwenn solisyon apwopriye pa rapò a majorite k ap soufri a, gen yonn nan pati yo ki rive malgre tout soufrans popilasyon an, leve kite tab chita pale a, leve kite tab negosyasyon yo. Se youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan pou pèp ayisyen an konprann nan minit menm ke n ap ekri la. E youn nan bagay jodi a, Guerrier, nou pa dwe pase sou silans. Sa k ap fèt la yo, yo pa nouvo. Estrateji fè pase tan pou rive pouri sitiyasyon an, se prèske yon konstant istorik ke l ye nan batay politik yo. Vwala poukwa jodi a, nou menm kòm jèn k ap fè politik, nou te panse ke an 2023, lè nou rann nou kont ke estrateji sa yo pa gen lòt bagay ke yo pote ke kawo, ke mizè, ke soufrans pou majorite a, nou te panse ke aktè yo t ap rive yon kote, yo ame yo de patriyotis pou yo di, si yon estrateji pa janm pote rezilta pou pèp ayisyen an, jodi a, nan sitiyasyon deniman ekstrèm ke majorite a ye la, ann chanje estrateji, ann chanje fizi n depòl. Malerezman, se pa sa ke nou remake, e ou pral rann ou kont ke non sèlman yo mande demisyon premye minis lan, ki se deja yon refi de chita pale, yon refi de dyalòg, men dezyèmman, yo asire yo se a kèlke 2 zèdtan de rankont yè la ke yo notifye caricom kondisyon sine qua non pou yo patisipe, e yo pa menm onore Otèl Montana de prezans yo, vwa pou yo ta va nan respè pou 21 desanm, chita pale ansanm avè nou pou di 1, 2, 3, 4, yo te chita antre yo, men kijan yo apresye sitiyasyon an, e men kisa y ap atann de nou menm pou ke ansanm an moun responsab nou jwenn yon solisyon pa rapò a kriz la. Donk se yon estrateji ki senp, se fè pase tan, paske nan minit ke n ap pale la, sitiyasyon de kawo, sitiyasyon de gang k ap tchwe moun nan peyi a, pandan ke gen dè aktè sitiyasyon sa fè yo mal, pandan ke gen dè zefò k ap fèt o nivo de gouvèneman an pou acha de materyèl e dekipman pou pèmèt ke polis nasyonal la kapab kenbe popilasyon an an konfyans, enben gen dè aktè ki di toutotan ke sitiyasyon sa pèdire, sa fè lè afè, sa ba yo yon diskou politik, sa pèmèt ke yo kapab pale nan radyo pou yo akile pouvwa la. Donk si y al chita pou yo tann lame a 21 desanm pou nou jwenn yon rezolisyon pasifik a kriz la, enben sa ap retire naratif politik yo nan bouch yo, sa ap pèmèt ke gon sitiyasyon dapezman, e sitiyasyon dapezman sa a, nan ajennda politik ke yo genyen, li klè ke li kontrè a enterè yo. Vwala poukwa nan nòt ke nou mete deyò a Guerrier Dieuseul, nou menm nou di, jodi a li klè, gon alyans objektiv ant ansanm de moun k ap simen latwoublay nan katye popilè yo, malerezman avèk sèten aktè politik ki afiche yon konpòteman iresponsab, ki leve de tab dyalòg la, e se sa pou majorite k ap tande a note nan minit ke n ap pale la. Pascal Adrien Jochmy Jean Baptiste, Nou sot di talè a ke anfas la poze demisyon Ariel Henry kòm kondisyon pou yo menm yo ta kapab chita oubyen tou se yon pasaj oblije a solisyon a kriz la. Kounye a ban m di nou, de lòt kote nou aprann tou, nou aprann tou ke nou menm nou pa nan lojik pou ta genyen yon lòt gouvèneman avèk yon lòt premye minis nan tèt li. Èske nou tou lè de p ap eseye tire kòd la an fonksyon de enterè pa nou, an fonksyon de sa n vle, an fonksyon de sa n bezwen? E dezyèm eleman nan kesyon pou m kapab fè nou fè d'une pierre deux coups, èske moun sa yo jodi a ki ap reklame demisyon Ariel Henry a e ki kwè ke pa gen okenn solisyon posib avèk Doktè Ariel Henry nan tèt yon gouvèneman, lè yo konsidere ke sa fè deja 2 zan depi Doktè Ariel Henry te gen chans, ok, pou te fè ladiferans atravè jesyon li nan tèt peyi a, men malerezman, sitiyasyon an ale de manyè, kòman m ta ka di sa, se deteryore l ap deteryore, se pi mal l ap vin pi mal. Donk, èske kounye a la ou pa bay moun sa yo rezon pou di, an, yon solisyon a kriz sa la, monchè, fòk li pase nesesèman pa demisyon Ariel, paske Ariel gen chans pou l te fè yon bagay la pandan 2 zan, li pa fè l, bagay la vin pi mal, donk fò n ba w yon lòt moun. Mèsi, Johnny. Premye eleman kesyon an, se pa rapò a nou menm ki di ke nou pa vle. Ekoute, mwen menm m p ap janm pèdi de vi pwosesis negosyasyon an. Pwosesis negosyasyon an kòmanse yon kote. Lè nou te kòmanse yon kote, lè nou te rive Jamayik, tout moun te eksprime ralbòl yo de sitiyasyon an. Nou ta pral rive nan yon sitiyasyon, nan yon moman nou ta pral fè dè pwopozisyon. Clarens Renois de UNIR, pòtpawòl du groupe des 8 à Jamaïque, di yo vle yon kolèj prezidansyèl. Nou menm o nivo di 21 desanm, nou di nous voulons l'élargissement du Haut Conseil à 5 membres. Collège présidentiel 5 manm, HCT élargi 5 manm. À un certain moment, le colonel Himler Rébu m'a dit, Jochny, il ne s'agit pas de l'appellation, il s'agit du pouvoir qu'on va accorder à cette structure. Nou zòt di 21 desanm, nou di, bon, si se pouvwa y ap akòde a ki enpòtan, enben, poukisa nou pa gade misyon an ki se prerogativ HCT a? Fò gade gradasyon kesyon an, Johnny Ferdinand. Li pa yon kesyon ke se nou k kanpe sou yon pozisyon. Nou pa janm di konsa ke nou menm, nou te nan yon dinamik de negosyasyon. Negosyasyon se ke m ap mete de eleman sou tab la, w ap mete de eleman sou tab la, m ap fè konsesyon, w ap fè konsesyon, jiskaske nou jwenn le juste milieu. Men lè w ap gade pwosesis la, jan l ap dekline, chak fwa nou rive nan yon sitiyasyon, gon ti blokaj, nou menm 21 desanm, nou fè yon konsesyon. Epi moun yo ap sere boulon, y ap sere boulon, y ap sere boulon, jiskaske yo rive nan ekstrèm nan kote yo di, bon la, kounye a nou sere boulon yo ase, yo pa t konprann, yon ekip ti kreten yo ye, enben, demisyon Premye Minis Ariel Henry. C'est un jeu qui te byen planifye e jodi a nou deplore l. M pa bezwen antre nan sa, 21 desanm pa t janm te gon posti jiskoboutis pa rapò a anyen. Paske si n te gon pozisyon jiskoboutis pa rapò a yon bagay, lè yo te di yo menm yo vle gen plis pouvwa o nivo de la structure qui va apporter l'équilibre au niveau de l'exécutif, nou pa t ap di nou dakò pou nou gade misyon e. Donk, se pou mwen di w ke jodi an, estrateji sa a, se yo ki mete pwen de ripti la, se yo ki di yo pa nan negosyasyon ankò, paske gen yonn nan entèlokitè yo, yo di yo p ap pale avè l, fòk li kite pouvwa. Epi dezyèm eleman kesyon an, se 2 zan. Men lè nou fin siyen 21 desanm, nou enstale HCT. Pandan n ap enstale HCT, nèg yo ap konteste, yo di akò a pa laj. Paske gen tèl moun ki pa siyen. Gen moun ki pa siyen, se paske yo pa t nan HCT. Si yo te nan HCT, akò a t ap bon. Paske yo te vle sa a yon sèten moman. Men kòm yo pa la, e ke yo fè HCT a san yo, HCT sa a pa bon. Men pou nou menm nou montre nou de bòn fwa kòm moun ki siyen yon akò. Se pa paske Jochmy Jean Baptiste a Pascal Adrien te siyen akò a ki fè akò a te 100 pou 100 bon. Tout akò ki son èv imèn l ap plen fot. Enben nou di, ann bay zanmi sa yo benefis di dout, ann nou eseye pale avè yo. Johnny Ferdinand Guerrier Dieuseul, nou nan radyo a chak maten di lendi o vandredi. Nou wè tout kijan sitiyasyon an dekline a chak fwa gon pwosesis, mesye dam yo jwenn yon fòmil pou yo mennen nou nan kwen an jiskaske yo mennen nou nan falèz la. Jodi an nou menm kòm sitwayen ki siyen akò a, ki dakò ke peyi an nan yon sitiyasyon difisil, nou p ap fèmen pòt dyalòg. Men fòk nou rive yon kote nou di legzekitif, le gouvèneman, le premye minis Ariel Henry, sè patenè, nou di peyi an se sou responsabilite nou li ye, fòk pandan ke nou kite pòt dyalòg la louvri, byen antandi sou lidèchip Haut Conseil de la Transition an, nou menm nou asire gouvènans lan, paske Pascal sot di l trè klèman, envazyon gang nan, mesye se yon bagay klasik wi, nenpòt timoun twazyèm, katriyèm segondè ou eksplike sa wi, gang ap pran espas. Gang yo di ap afebli leta, y ap kraze leta, a yon sèten moman yo kraze leta, yo kraze ministè, palè jistis, yo kraze palè nasyonal, yo kraze primati, ki moun ki pèdi? Pouvwa a pa la, ki moun l ap benefisye? Sela ki sont an fas. Wi, men pouvwa gen responsabilite pou etabli lòd, Jocelyn. Kisa pouvwa fè? Vwala poukwa jodi an, Guerrier Dieuseul, Johnny Ferdinand, vwala poukwa jodi an, nou zot, Pòt dyalòg la ap rete ouvè pa rapò a HCT a ki gen yon wòl enpòtan pou l jwe nan kesyon sa a. Le Premye minis et son gouvernement, le remaniement, les questions relatives à l'implémentation de l'accord fòk dezòmè yo vini sou tab la pou ke nou kapab asime responsabilite nou paske chak sa k ap fèt, depi l byen fèt se pa pouvwa, depi l mal fèt se pouvwa. N ap konkli, mesye. Bon, mwen menm an konklizyon, mwen genyen des acteurs malerezman ki trè kontan e k ap fè veyikile yon naratif atravè sèten medya an liy ke la caricom a échoué. Mwen menm mwen panse ke se pa la caricom ki a échoué oubyen ce n'est pas la caricom qui va échouer. Paske se pa Trinidadyen k ap pran bal Kafou Fèy. Se pa Jamayiken k ap kite kay yo un peu partout atravè peyi a. Se Ayisyen. Donk jodi a se nou menm ki gen responsablite. Au-delà même de la médiation assumée par la caricom, pou nou jwenn yon antant. E li klè ke mwen menm se vrèman la mort dans l'âme ke m ap pale maten an. Lè ou wè yon ansanm de moun ki ap fè politik met nan tèt yo, toutotan sitiyasyon pèp la pi nwa, se toutotan yo menm o nivo politik y ap gen agiman pou yo avanse. Se toutotan yo menm o nivo ekonomik y ap gen agiman pou yo kontinye fè bè yo. Mwen menm sa m ap di, mwen p ap dekouraje. A sèten moman byen espesifik nan istwa pèp yo, mesye, fòk gen de moun ki asime responsablite yo. Mwen menm avèk Jochmy, nou gen dèzan e dèzan n ap pale nan radyo. Nou pa janm pale pou moun bat bravo pou nou, men nou pale sa nou kwè. Nou pale sa nou kwè ki verite. Jodi a, li klè, pòt dyalòg la toujou ouvri, men paralèlman, paralèlman, kòm premye minis lan k ap tande emisyon an, e kòm aprè emisyon an, nou kapab gen posiblite pou n pale ansanm avè l, le message est clair, nous devons avancer, paske pèp ayisyen an, li pran ak. Se pa nou menm ki blokaj la. Nous devons avancer. E demen maten, fòk pa gen okenn pretèks, ann tann X, ann tann Y, ann tann Z avan n aji. Paske toutotan ke moun yo ap met nou nan sitiyasyon pou n pa aji, paske yo pa vle vin chita sou tab la, popilasyon an k ap suiv la, se pouvwa a l ap bay peye po kase a. La facture salée de immobilisme, paske w ap tann lòt moun yo pou dyaloge. Se pouvwa a k ap peye. Donk, li klè ke nous devons avancer e li klè ke nous avons l'obligation historique pou n avanse. Se pa paske nou meprize moun ki pa wè bagay yo menm jan avè nou, men se paske yon refi sistematik pou n chita sou tab la, paske moun sa yo kwè depi yo chita sou tab la, yo afebli, depi yo chita sou tab la, ap gen apezman, e depi gen apezman, sa ap fè echèk de ajenda politik makab ke yo genyen pou peyi a. Mesye, an 30 segond, vrèman an 30 segond pou n fini. Jodi a la, èske nou santi nou konfòtab? E la m ap pale de nou menm pèsonèlman, Pascal Adrien, Jochmy Jean Baptiste, non sèlman pa rapò avèk jan Ariel Henry ak ekip li ap mennen pouvwa, men tou nou t ap defann yon akò global depi avan nou t al siyen dokiman 21 desanm nan. Nou li dokiman Mouvman Nasyonal. Johnny Ferdinand, ban m reponn ou san zanbaj, an vrèman 15 segond, pou Jochmy pran 15 segond tou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Jodi a, yon akò global nou t ap defann jodi a, epi kounye a la, talè, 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 Pascal, avan nou t ap defann yon akò global. Bon, akò global la vle di sa l vle di a, tout moun ladan l, elatriye. Men jodi a la, tout moun wè nou kòm defansè akò 21 an, ki se, 21 desanm, ki se yon akò ki vle di sa l vle di a. Èske se 21 desanm nan ki vin akò global 25 lane ke MNT, ki se Mouvman Nasyonal Transparans, t ap pwone a? Trè byen, Johnny. Mèsi pou kesyon an. Sa ki klè pou tout moun, pa gen okenn Ayisyen nan moman ke m ap pale la, ke yo te ann Ayiti, ke yo te aletranje, pa gen okenn patriyòt jodi a ki kapab konfòtab nan eta de prekarite, nan eta de deniman ekstrèm, nan eta de non-eta ke nou tonbe la. Depi kòmanse sou Johnny, pase pran Pascal, pase pran Jochmy, pa gen okenn moun jodi a, ikonpri le premye minis Ariel Henry, pa gen okenn moun jodi a ki kapab frape lestomak yo pou yo di yo konfòtab. Sa se 1. Dezyèmman, akò global 25 lane a, men rendez-moi fou sage, menm lè mwen pa dakò avèk anpil bagay ke l di, lè doktè Schiller Louidor talè a t ap pale de politik piblik yo, lè l t ap pale de eksplwatasyon resous minyè ke nou gen nan peyi a, eksetera, eksetera. Se yon akò global ki pou bay li, pou n mete n dakò sou priyorite de devlòpman nasyonal yo, odela dè divizyon politik. Men ann antann nou, pou ke jodi a nou kòmanse enplemante devlòpman an tout bon vre, gon akò konjonktirèl ke nou bezwen pou nou kòmanse dabò pa òganize eleksyon, pou kòmanse dabò genyen de moun ki vin dirije peyi a sou baz manda popilè. Donk, pa gen okenn kontradiksyon, pa gen okenn antinomi ant akò global ke nou kontinye ap pale de li a avèk akò konjonktirèl ke peyi sa ap tann nan moman ke n ap pale la. Okontrè, gon konplemantarite antre yo. Fò n pase kap tranzisyon politik la dabò pou ke tranzisyon demokratik la, nou rive fè de li yon reyisit atravè dè objektif ke n ap etale odela de manda prezidansyèl de 5 an. Donk, jodi a ankò, nou rete akwoche a sèt vizyon modèn de akò global ke n ap pale a. Men pou rive nan enplemantasyon chantye yo pandan 5 an, pandan 10 an, pandan 15 an, nan minit menm ke m ap pale la, fòk gon efò de depasman de swa pou nou jwenn yon akò konjonktirèl, pou nou jwenn yon akò politik. Dakò. Mèsi anpil Pascal Adrien Georges Jean Baptiste, se te yon plezi. Nou te kontan pale ak nou maten an. Se te yon.